Sa k ap fèt, sa k ap fèt, fanatik Widson, kòman nou ye? M espere ke nou byen, nou tout anfòm. Kote ke nou vini pou tiraj aswè a, 16 fevriye 2024. Nou pote sèlman 3 boul, nou konnen deja sou chanèl sa, ou jwenn 3 boul pou w kraze, pou w fè kòb ou. Nou p ap pran tan jodi an, n ap sèlman fè videyo a tou kout, paske nou, li gentan vrèman ta, sa vle di ke pa gen tan ankò, gen anpil fanatik m vle gentan jwe. Malgre lè videyo a tonbe nou pa pataje, nou pa mete like. Ebyen, ou menm ki poko mete like la, m konseye w fè sa, mete like ou epi pataje videyo sa avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon amatè ki jwe bòlèt parèy ou. Ebyen, maten an, kote ke nou te bay 64 a kraze, nou te bay 64, men ni, nèg yo te arive ba nou 63, kote yo te mwens 1 sou nou. E sa pa deranje nou, paske nou konnen sa m konn fè e nou konn sa m ka fè tou. Aswè a la, nou pral rekipere tout sa ke nou te pèdi. Ou menm ki poko like videyo a, like, e pataje, e abòne avèk chanèl YouTube lan, si w poko fè sa. Ou menm ki poko antre nan VIP an, sa se nimewo VIP an, ou kapab kontakte nou sou +1 809 361 65 34, yon fason pou al fè kòb nan VIP avèk Widson Nimewo TV. Ok, aswè a la se 16 fevriye 2024, nou pote 3 boul sèlman, 3 boul zanmi m. Pataje videyo a, like li, epi aswè a pou n al fè koze. Sou chanèl la nou bay boul pou New York, Florida, Georgia. Alò sou VIP an, zanmi m, nou jwe tèt ansanm e nou fè kòb nou ansanm. Sa vle di ke VIP toujou posib pou tout moun fè kòb ladan l. Ebyen, aswè a la, nou p ap mize m di nou sa, videyo ap dire yon ti kras tan, yon ti kras tan zanmi m. E mete like ladan l, pataje. Lè ke m lage videyo zanmi m, fòk ou pataje, fòk ou mete like ou. Pa kite videyo a san like. M toujou di nou sa, pa kite videyo a san like, fòk nou mete like lan, fòk nou pataje l, yon fason pou nou ankouraje travay k ap fèt la. Se sèlman lè ou like, lè ou pataje, ou ankouraje travay la. Si w abòne deja, lè ou like, ou ankouraje l. Si ou poko abòne, abòne, like, epi pataje l bay de zanmi w, fanmi w, amatè ki jwe bòlèt parèy ou. Ok, nou pral pati avèk premye boul nou gen pou aswè a. M te di nou sa, videyo a p ap long. Se yon ti bout videyo m ap fè. Kote ke maten an yo te bay, m te di nou sa, depi yè lè yo te ban mwen 73 la, m te di nou konsa, 73 se yon boul, e depi w wè yo kòmanse nan flik sa, li pa ka pa tonbe menm. E si m ap chache feyè sa, feyè sa, m sonje ke m te moutre nou feyè an. Paske m toujou di nou sa, feyè sa yo enpòtan pou nou genyen. E si n ap gade, an m tcheke feyè a pou nou. Pataje pou nou silvouplè. Mete like, pataje. Si m ap chache feyè a pou m ta moutre nou, m ap moutre nou yon ti bagay tou piti ladan l. N ap wè kote ke feyè a di konsa. Wè li? Depi 37 73 vini, l ap vin a boul sa yo grenn pa grenn. Grenn pa grenn. Jan ke n ap swiv la. Yo gentan bay 73, men ni. Yo vin bay 78, yo bay 13, ok, yo bay 76. Ok? Sa vle di ke aswè a la, nou mèt poze san nou pou nou tann rès boul ki gen pou tonbe yo. E nou p ap rate. Abòne a chanèl la zanmi m. Ban m ba nou boul yo. N ap pati avèk premye pwobabilite ke nou vini pou aswè a la, ki se yon pwobabilite sovaj ki gen pou soti e ki pa ka pa tonbe aswè a. Premye boul sa, li se 14 41. 14 41. Ou menm ki pa t genyen maten an, ki te pèdi maten an, ebyen poze san w aswè a la pou al fè kòb. Se vre moman an difisil, men n ap fè ti efò nou kanmenm pou nou ba w yon bagay kenbe nan men w aswè a guys. Abòne a chanèl la, like epi pataje. N ap pati avèk dezyèm boul ki cho pou aswè a. Dezyèm boul ki cho pou aswè a e ki pa ka pa tonbe, se yon boul ki pwisan anpil. E li vrèman vrèman pwisan zanmi m. Boul sa ka soti premye lo aswè a, m pa konnen. E sèlman n ap travay pou nou wè sa n ap pran. Nou gen kòm dezyèm boul nou ki pwobab pou aswè a, ki se, pataje pou mwen. 89. 89. dezyèm boul ki pi cho pou aswè a. E n ap pati pou twazyèm boul lan, ki pwobab lan. Twazyèm boul sa a, zanmi m, pataje pou mwen, e ki vrèman fò, e ki ka tonbe aswè a. E n ap jwe pou mwen, n ap jwe pou mwen 61. 61, kòm dènye boul ki gen pou tonbe aswè a. Epi n ap fè maryaj nou, ki se 41 76, 89 19, n ap fè maryaj yo konsa. Ok? E m ap ba nou 2 boul a kore. Pataje pou mwen silvouplè. Mete like ou. E mete like ou. Aswè a la pou nou gad sa n a pran. Nou gen 2 boul n ap kore pou mwen ki se 88 24. Ok? 88 24. M ale fanatik yo, ou menm ki poko abòne, abòne. Ou menm ki poko like, like. Ou menm ki poko pataje, pataje. Yon fason pou fè e chanèl la plezi. Ok? A la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!